Donk, de tout fason, nou pral pale la de tradisyon sa. Bon, m retire linèt la, m pa kapab. Bon, m pa gede. M pa kretyen, m pa gede tou. Anyway, n ap salye Limena, n ap salye filozòf Gary, wi, n ap salye nèg lari a. Bonswa tout moun ki branche la avèk ekip la pou nou kapab pale jodi an la de kijan nou te konn wè gede an Ayiti, eksetera. Men mwen m fè yon rale rapidman pou piblik lan de kisa bagay sa yo ye. Halloween nan yo fete l isit, yo fè yon tradisyon ki la ke Ameriken ap fete depi lontan, men li remonte depi plis de 2000 an nan yon sivilizasyon ki te la, ki te rele Sèlt. E Sèlt lan te kwè ke pratikman ke lòske sezon ete an ap fini, se lè ki harvest lan, se lè sa moun plante, se lè sa moun rekòlte, men gon seri de kote ki fè frèt, ou pa ka al nan plante rekòlte nan sezon frèt la. Pou yo menm, sezon ete an, se la limyè, epi nou pral antre nan peryòd dark lan, nan peryòd nwa lan, peryòd nwa lan ki se ivè lan. Donk, yo selebre dènye jou sa a, 31 oktòb lan, kòm dènye jou pou ete an. Paske ete an pa t divize menm jan, e sezon an pa t divize jan yo kounye an, 4 sezon jan li kounye an la, paske se pa konsa l te ye lontan, yo pa t konn divize l konsa, yo potko divize 4 sezon an konsa. Donk, ki fè, pou moun sa yo, donk, se te yon fason pou yo te abiye de manyè, swa pou chase demon, oubyen yo konnen peryòd sa, peryòd demonik ki pral rive. Enben, nou menm bò lakay pa nou tou, nou konnen donk ke Gede a li menm, li pratikman la. Se prèske menm bagay yo, se espri, donk, ki gide lèmò, vrèman, ki pran men mò a pratikman pou la travèse. Paske nan vodou a, yo di w pa mouri, ou travèse. Donk, Gede a se wòl li sa. Donk, se sa pratikman ki fè nou konnen ke gen diferan tip de Gede. Donk, nou sou tab la la, n ap pran egzamen, nou pral chak pral di mwen ki Gede ke nou konnen, ban m non Gede ke w konnen, Limena. M konnen Ti Pis Lakwa, m konn Brav Gede Nibo, m konn Mayonèt Pye Chèch. Tout sa yo fè pati de eskòt Gede a. De fè pati de eskòt Gede a. Wi. M ap tande filozòf la li menm kòm yon filozòf, kisa w konnen nan afè Gede, konbyen Gede w konnen? E pa filozòf la se yon Gede. Anben papa Gede di m konbyen, di m ki lòt Gede ki genyen papa Gede. Gen anpil Gede. Ann ale. Gen Bawon Lakwa, gen Grann Brijit, gen. Grann Brijit, Grann Brijit se madanm Bawon Samdi. Yep. Ale non, ki lòt ankò ki genyen? Ah, gen anpil Gede. Ou genlè pa konnen yo. Gen anpil Gede m di. Wi, m gentan bay 3 oubyen 4. Ou genlè pa konnen yo. Paske eskòt Gede yo anpil. Ou pa di Gede loraj. Eskòt Gede yo anpil. Ou pa di Gede lento. Anben, ba yo, lage yo atè. Ou pa di Gede ti malis. Wi. Ou pa di Gede masaka. Wi. Èske nèg lari timoun ou ye? Sa w konnen ou menm? Lari pa konnen anyen, sèlman lari danse Gede. Sèlman l danse gwenden. E ban m ba nou yon blag, Alex, Alex te gen yon fi ki te gen gede. Lè fini, ou konnen gede sipoze gason, men se yon fi li ye, ki an gason an. Kounye a Alex, lè Alex wè gede a, Alex di gede a, Alex kòmanse manyen gede a, li pral pou l karese gede a. Gede a di Alex, M pa nan maswenswen. Li pa nan masisi, se yon gason li ye. Li dèyè tòg li ye. Li di Alex, m pa nan maswenswen. Li dèyè ji gason. Dèyè ji gason. Donk se sa. E nou konnen tou ke ou t ap pale de Grann Brijit talè a. Ou selebre Grann Brijit, men nan tradisyon e moun yo, sèl ke yo, sa vle di katolik la tou, genyen Sent Bribid, Sent Bribid, li menm ki fè menm wòl la, ki gade tonb nan simityè. Ay! Donk ki fè, e ban m yon ti eksperyans ann Ayiti si w te janm ale nan yon seremoni gede.